Inisyativ ponpye meri de Pòtoprens ke majistra Youri Chevry mete kanpe depi plis pase 3 semèn ke inisyativ sa ap fèt, se lave, dezenfekte tout kwen nan kapital la avèk klò, jan ke n ap gade yo la. Majistra a li menm an swa gentan enstale plis ke 50 chato do atravè tout komin nan e li distribiye plis ke 3000 bokit presizamman, an sòt ke l ap ede pou l wè kòman pou l ka ede popilasyon an goumen kont nouvo pandemi sa k ap ravaje lemond e ki deja lakay nou Ayiti. Se rezon sa jounen jodi a ki fè w wè nou anndan Lasalin ap dezenfekte lari a avèk klò. Ok, mwen byen kontan travay meri ap fè nan zòn nan e mwen di meri konsa mèsi a tout moun ki pote kolaborasyon ansanm avè nou. Sa vle fè nou nan viv nan zòn nan, paske zòn nan kraze, nou tout deloje nan zòn nan, ke se pa sa nou te vle nan zòn nan. Nou vle lanmou, renmen, tèt ansanm. Maladi kowonaviris sa, ke n ap, m ap pran anpil prekosyon. M ap lave men m, enpi tou kòm nou ap dezenfekte zòn nan, n ap retire fatra, n ap retire mikwòb, pou jis pou kowona pa pran zòn nan nan men nou. Ke se yon bèl travay, m felisite nou.